Bonjou, bonswa, fanatik Bebe Tasso yo. E jodi a mwen vini pale nou de yon videyo mwen pote pou nou. Kote ke nou ap ka jete timoun byen fasil. E se mwen menm ki konn travay ansanm avèk Bebe Tasso. Jodi a m pa kite l fè videyo, se mwen ki pote videyo sa a pou nou. M pral montre nou kòman nou ka retire yon timoun byen fasil. Ayibobo fanatik mwen. Avan m kòmanse, m ap pran yon ti poz tou piti, m ap montre nou kòman pou nou abòne avèk chanèl la. Tann mwen, m ap retounen talè konsa. Ayibobo. Nou retounen apre poz la, kounye a nou pral antre andan videyo a, nou pral pale maji. Men avan m kòmanse, yo pa vle m fè sa non. Men m ap fè l kanmenm. M mande eskiz a ginen yo avan m kòmanse. N ap kòmanse konsa. E bon, pou n antre andan videyo a, men kisa n ap bezwen fanatik. Pou nou retire yon timoun, ann di soti de a laj de 0 pou rive nan 4 mwa. Pase depi l gen 4 mwa edmi, 5 mwa, lè sa a li pa timoun ankò. Pou w retire yon timoun soti nan 0 a 4 mwa, men kisa n ap bezwen. N ap bezwen yon fèy ki rele fèy boul dimas. Men ni. Pase m pa gen anpil la, sou tab la m pa gen anpil. Men ni. Yon fèy ki rele fèy boul dimas. Sa enpòtan anpil! N ap gen bezwen sa a. N ap gen bezwen yon boutèy siwo. Yon boutèy siwo, e siwo myèl avèk fèy boul dimas la. N ap gen bezwen 3 kiyè lalwa. N ap pran lalwa, n ap rache l a yon kouto, epi n ap koupe l, n ap pran 3 ti bout lalwa. N ap pran yon ponyen pèsi, yon ponyen tè. Epi, kote moun, si se mari w k ap fè l pou ou, oubyen si se ou menm k ap fè afè w pou kont ou, si w t ap mache pandan w sot achte bagay sa yo, w ap chache kote w te pase a, w ap pran yon ponyen tè anba pye w, kote w te pase a. Epi, w ap vini lakay ou, w ap lave yo byen lave. Paske nou menm, nou pa sèvi a bagay sal. Si l sal, sa se afè pa w. W ap lave yo byen lave. Epi w ap mete l nan yon ti chodyè. Ou mete dlo ladan l, epi ou mete l bouyi. Lè l fin bouyi, silvouplè, w ap retire l, w ap mete sèl ladan l. W ap fè l frèt. Epi, lè ou fin prepare te sa a, fin mete l frèt, epi w ap chache yon tas. W ap pran yon tas te, w ap fè l frèt, w ap mete sèl ladan l, ou fè l frèt, epi w ap bwè l. Tank w ap bwè te sa a, epi w ap woule vant ou, w ap masaye vant ou, w ap masaye tout kò w, tout anba ti vant ou, w ap masaye, epi w ap bwè l, w ap masaye, w ap bwè l, w ap masaye nan, w ap masaye vant ou. Ou fin byen masaye vant ou, apre sa, w ale ou kouche sou vant. Ou kouche sou vant epi w ap woule vant ou, w ap woule vant ou. Apre sa, apre nan jounen an, jounen an pa ka fini pou pa jwenn rezilta ke mwen menm mwen bay la. Ou pran tas te sa a, ou fè remèd sa a pandan 3 jou. Pandan 3 jou. Ou bouyi l pou 3 jou. Pandan 3 jou w ap bwè te sa epi w ap masaye vant ou. W ap masaye tout kò w. Ou pa ka pa jwenn rezilta ke mwen menm mwen bay la. Ou pa ka pa jwenn rezilta sa a. Sa w ap chache a ou pa ka pa jwenn li. A medikaman sa a m pote pou nou yo fanatik mwen. Fanatik mwen yo, si tout fwa. gen yon bagay nou santi nou pa ka fè, nou bliye, men nimewo m anba a. Kontakte m oubyen kontakte Bebe Tasso, w ap jwenn rezilta. Si nou te renmen ti bout videyo sa m pote pou nou an, pa neglije pataje l, ban nou yon like epi kite yon kòmantè pou nou. N ap rekwaze pou yon lòt videyo ankò. Tchaw!